Bonjou, bonswa. Non pa mwen se Fefe Melistin. Se yon plezi pou m salye tout zanmi mwen, tout fanmi m ki toujou ap gade nou. Sa nou vin di w jodi a la nan videyo sa. Mwen vin pale ou de osijè de peyi nou, nou wè k ap degigole desann atè, plat. E sa m vle fè nou santi, nou sonje nou tout ap li de istwa Jean Jacques Dessalines ki te yon ansyen anperè ki te konn ap batay pou lalibète. Men, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, kiyès ki te touye Dessalines? Èske se pa t menm Ayisyen yo ki te touye Desalin? Epi m fè yon kout je ankò, m al gade nan Labib pou m ap li. Alò, se pa konpare m ap fè konparezon ant Kreyatè a, ki se Jezi, non. Men m vle pote yon ti, kòm m ta di sa, m chache yon ti sans pou m mete nou nan direksyon pou m fè nou wè kèk bagay. Kiyès ki te touye Jean Jacques Dessalines? Èske se pa t Ayisyen? Men èske se pa t kout dwèt tou sa ki rele èlmi an te fè avèk menm pèp ayisyen an, li fè l goumen kont anperè a pou l touye l? Kiyès ki èlmi nou? Jodi a yo di nou se Satan, ledyab, yo mete kòn nan tèt li. Yo moutre w yon nèg nwa avèk de kòn nan tèt li. Se li k parèt Satan, ou di mwens yo mete yon koulèv. Men kiyès ki èlmi nou menm? Ann fè yon konparezon. Kiyès ki te kloure Jezi Kris sou kwa a jiskaske l mouri? Se pa t menm Farizyen yo ki te menm pèp Izrayèl la e ki te touye Jezi, ki te kloure l sou kwa a? Èske se pa t menm ti sousou Ewòd yo tou ki te touye Jezi? Ebyen, depi lè n ap gade Jezi mouri, m kwè nan Matye 27, kote Kris la bay, li bay denyè omaj li, m kwè nan Matye 27, vèsè 50 m kwè, menm lè a, Li di konsa, Menm lè a, rido nan tanp lan chire de moso, depi anwo jouk anba. Tè a tranble, wòch yo fann. Èske depi lè sa a Kris la mouri a, pèp Izrayèl la pa toujou nan lapèn, nan soufrans? Ann gade, èske depi Jan Jak Desalin, yon nonm ki te kapab goumen pou libète dè nwa, yo te voye, li te ann Ayiti, li t ap goumen, èske se pa Espri Bondye ki te manifeste nan li menm, menm jan Espri Bondye te manifeste nan Jozye, m kwè nan liv Jozye 10 yo, yon bagay konsa, kote Jozye te mande Letènèl pou Letènèl kanpe solèy la pou li, pou l kapab gen goumen an, m kwè ant pèp Amori, e Letènèl kanpe yo. Men, Letènèl kanpe lalin nan ak solèy la. Men, m ap reflechi, m ap di, èske anperè sa a ki te vin kase kòd lesklavay pou nou an, èske nou pa si Bondye te voye l al delivre pèp li a? Èske menm Jezi ki te vin sou tè a te vin kase yon seri de chèn pou pèp li a, kote yo di pèp li a pa t resevwa l la? Èske pèp ki pa t resevwa l la, èske se tout nèt ki pa t resevwa l? Ann ale, èske se tout Ayisyen ki pa t vle wè Jean Jacques Dessalines? Men, Jean Jacques Dessalines yo te touye li, Lè yo fin touye Jean Jacques Dessalines, kiyès ki te touye l? Menm Ayisyen. Men sa demoutre m egzakteman te gen yon pitit Ezaou ki te dèyè men yo, ki t ap pouse menm pèp la, ki se menm ti sousou Ewòd yo, ki te touye Jezi sou kwa. Videyo m nan pa long, se jis pou m fè nou fè yon konparezon. Konparezon m nan, li pa egzakteman sou pawòl Bondye, paske pawòl Bondye a, se yon pawòl ki sakre. E èlmi an mèt fè tout sa l vle, l mèt etire tout sa l vle nan Bib la, li mèt mete tout sa l vle, men Bondye ap ouvri je moun li vle sove yo nan yon vèsè, nan yon chapit nan tout Bib ki genyen yo, pou li ouvri je yo, pou l adrese nasyon l. Ke Bondye beni nou, rete fèm.